Yo, m vin pè tèt mwen kounya, akoz sa tout lari a se fanm. Mwen tout peyi a se fanm wi, G, an di w la frè. Peyi a, tande, peyi a se fanm. Peyi a se fanm. Eh, lè nou la, ke m tande tout peyi a, tout lari a e fanm an nou. Mwen li nou p ap kite mwen. Sa gen. Kòman sa gen tou? Sa gen. Wi, tout moun la e fanm an. Ala kada pwili son pan. M tande n ap pale de lari, de ki, de la. M pè mache. Anben dja, ou wè nenpòt fanm ki pase la, ou deja wè kiyès ki. E te melan. Bon, bon, ou wè n ap griyen dan nou la, wè ti fanm a vwazin nan. E fanm an mi ye. Ou menm. Ou landjèz la vre. Ok. Bela, misye, wè nou k jwi pou sa E bon, ou nèg sa, e gade menm. Ah, monchè, kòman sa? E tout, tout, tout. M pa okipe yonn nan nou menm. Tout moun nan. Jezi, mezanmi, depi maten granmoun nan voye m, men kilè m ap antre? Bon, m mouri. Men ti fanm vwazin nan, ti fanm vwazin nan. Ok, men li. Mesye nou kite nou la. Non monchè, kòman? Oh, kòman? E, si, m ba l ou, m ba l ou, mezanmi. M ba l ou. E kounya men li. Men kounya ou Men li. Oh, oh, ti gason sa di, oh, tèlman i konn ou, i fè w voltije yon rakèt. Ey, mwen kòm konnen w ap mache ansanm avè nou. Misye fè landjèz ay. Oh, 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 oh.